koz ou pa janm konnen. M pa pote atansyon a sa non, but you never know. Talè. Paske m pa kwè yon moun ta fou pou yon moun ta rete pou l ap pwente du doigt, akize de seri de moun. Talè. M te ka pran l, m poste l, ou konprann? Nan, talè, m pral montre nou. M ap chèche mesaj moun nan talè wi. Ok, ban m montre nou. Ludith Services, ban m montre nou. Ok, nou wè? Men nou wè? So, gade, Fredly, sa k ap fèt la? Sa se foto moun nan ke l voye ban mwen. Li di, mesye sa rele, mesye sa rele, ou wè ki lè mesaj sa? Mesaj sa depi 26 out. Ok, Fredly, sa k ap fèt la? E, a e foto moun nan l voye ban mwen. Li di, mesye sa rele Beethoven Valcourt. Li di konsa l ap tiye w kanmenm. Li voye moun asasine w plizyè fwa Ayiti. Li voye moun kidnape w plizyè fwa. Li reban m non l ankò. Li rele Beethoven Valcourt. Li rete Miami, plen bouda lamaji pou kase kou l. Moun nan ekri m ankò 28 out. Manbo Similòm pati nan bouda w, li di l pa vle wè w, l ap tiye w. Bon, mwen m pa menm konn moun ki manbo Similòm lan. E m pa menm konnen moun ki manbo Similòm lan. Sa se yon lòt frè m cheri. Sa k gen la? Poze la ekip mwen. Poze. Sa se yon lòt foto l voye ban mwen ankò. Pa janm sispann pèsekite adrès sa. Se moun sa yo ki mare konplo pou tiye w. Bon, sa se 31 out. Ou wè, m poko menm accept pou m ta reponn mesaj moun nan, m pa ni delete, m pa ni block, m pa ni aksepte l. Ok, so, men, ay foto moun nan l voye ban mwen, li ban m non moun nan. So, ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Ou pa pran a la lejè. Se menas de mò li ye kanmenm. Se menas de mò li ye. M pa pral tankou minimize sa pou m di, ah, it's nothing. Defwa sa w konn pa pran, ou konn pa bay enpòtans lan, epi se li k konn fuck up ou. Sa w konn di a, ou konprann? E mèsi Mitsaïda, mèsi cheri, bèl repons. Mèsi cheri. Mèsi cheri. So, e, defwa sa w ka minimize epi ti pay ou wè w pa bay atansyon epi se li gen dwa pete zye w. Donk, m pa reponn moun nan. M just priye. Avan m ap sòti, m toujou priye. Menm lè m bliye priye, Letènèl konnen m sou kont li nan lari a. E m fè pridans. M pa bwè kleren. M pa fimen. Sa pa pral rive ke m pral nan bwè, nan echanje vè a nèg. E m pa grangou. M pa visye non plis. M pa pral manje nan plat nèg, manje nan bòl nèg. Yo gen dwa mete ti poud bagay pa yo ladan l pou mwen. M pa kite moun konn kote manje m ap kwit. Paske kote manje ap toufe a, yo ka vin met ti bagay dwòl dwòl ladan l. M pa kite yo konn wout kòb mwen. Paske si yo konn kot sous kòb mwen ye, yo pral kanpe sous la, y ap koupe tiyo a. Menm lè tiyo a yo p ap ka fè anyen avè l, men y ap fout koupe l. Paske moun k ap fè w mal la, moun k ap pran manje w la, e pa anyen l pral fè a manje a non, l ap pran manje a l jete l paske vant li plen deja. Men li just pa vle plat ou gen anyen ladan l. Ou konprann? Li just pa vle plat ou gen anyen ladan l. Jessica. Li just pa vle plat ou gen anyen. Moun ki pa vle plat ou gen anyen, plat li plen wi. Gladys chérie, kòman w ye baby? Plat moun nan plen wi. Plat moun nan plen. Èske nou konprann byen? Plat moun nan plen wi. Pandan m ap pale la, m ap montre nou de twa ti bagay tou, de twa ti imaj. A la naj. A la naj. Yeah, so, 10 000 fanm, apa m tande w kite a 10 000 òm. E kwè dènyeman n ap fè gwo pwomès. Men nou ranse. Dènyeman, jan ap fè pwomès. Non, youn p ap janm kite lòt. Men nou ranse. Ban m pa pale talè pou yo pa al di e mwen k kraze relasyon an, papa. Paske yo di e machèt kraze relasyon m ye. M kraze relasyon Bricks avèk Gabriel, m kraze relasyon Fednaelle. Ban m pa al pale de bagay 10 000 òm, 10 000 fanm. Paske m wè sou entènèt la ke nou separe, m pa konnen. Yeah, so, relax. Ou konprann? M jwenn mesaj la. Ou konprann? M jwenn mesaj la. M just relax. Jan m di nou an, m priye. M medite sou vi m. Ou konprann? M on ti jan. Oh, non. Ou sou mwen. Ok? So, ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Ou konprann? E mwen, jan m t ap di talè a, moun k ap retire manje a nan plat ou a, plat pa l la plen deja, e se jete l ap jete nan plat pa l la, men li just pa vle w gen yon ti kal bagay nan plat pa w la. So men kòman Ayisyen an ye. Konprann? Donk m pridan. Kote manje m toufe, m pa kite moun konnen papa. Kote manje ap kwit, m pa kite moun konnen kote manje ap kwit. Paske sa k fè sa, moun ka parèt epi y ale, yo pran, yo mete ti bagay pa w nan ti bagay pa yo nan manje a. Yo fè manje a vin dwòl dwòl. Epi lè w manje manje a, w vin deng deng. Konprann? Konnen ki fè Monreyal. Konprann? So, nasyon Spanish lan, nasyon panyòl la, nasyon chinwaz la, yo regwoupe yo ansanm, tandiske nasyon ayisyèn nan nou menm nou divize. Nou fè vi nou n ap divize. Nou fè vi nou n ap divize. Vi nou, vi nou. Vi nou n ap divize. Moun yo di m fè yon ti vire kamera ankò. Shley, thank you chérie, thank you baby. Nou fè vi nou n ap divize. Depi Desalin. Depi Desalin n ap divize. Konprann? Antouka. Mezanmi men moun yo ap banm chalè fè yon ti vire kamera.